Non, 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 non. Jodi a la, nou nan lakou Bòkò André. Nou pral fè yon ti pale avè l. Ann mache pou n moute fanatik yo Peristil la. Ann ale. Wi, se kiyès? E, m kapab pale avèk Bòkò André? Ki moun ou ye? Yon entèvyou m vin fè avè l. Ah, ok. Bonswa. Kijan w ye, zanmi? M anfòm wi. Sa k ap fèt? Di m nan kisa m ka ede w. Ou bezwen pale ak bòkò a? Wi, m bezwen pale ak bòkò a, silvouplè. M kapab pase? Ou kapab. Papa, gen moun k ap mande pou ou la. Li di li bezwen fè yon ti entèvyou avèk ou, li bezwen poze w kèk ti kesyon pou li konnen ki jan fason w travay isi a. Li di w mèt antre zanmi. Kouman ye la sa? Bon bagay. Nèg tout bagay anfòm la. La? Wi. E n ap fè ti travay la gason. Ok. Envite nou bò isi a? Wi, nou fon pase bò isit la paske nou tande anpil moun ap pale de bòkò André, but nou menm men sa n fè pou nou, kote k gon bon bòkò se la n ateri, but jodi a nou eseye pase pou n konnen kòman sa ye nan lakou isit, kòman nou fonksyone nan lakou a paske gen anpil moun ki pral gade nou la, gen anpil moun ki konnen nou, gen anpil moun ki poko konnen nou. E poutèt sa jodi a nou deplase espesyalman, nou menm nou vin wè kòman peristil la ye, kòman bòkò André fonksyone e k pral esplike piblik la tou. Ki tip de travay li fè, kòman tout bagay fonksyone pa bò isit? Monchè, ban m di w. E nou menm, e gen anpil moun ki rekonèt mwen, gen anpil ki m travay m fè pou moun deja. E moun nan te mèt kote te ka ye a, nou ap bay sèvis. Ou wè m ap gade la, se jan travay ke m ap fè la. A se travay ke a moun nan gen bezwen mare madanm li, e mari l ale, moun li gen pwoblèm avèk vwazinay tout bagay, nou menm n ap bay sèvis. Pran pòkò a pou nou wè figi l pase. Se poutèt sa nou menm, lè nou fè travay, nou fè travay sa yo. Nou avwaye devan espri a. Se konsa nou fè travay sa yo. Nou menm nou pa gen sa nou pa fè. A kèlkeswa moun k ap gade la, ki bezwen yon travay, ki bezwen yon travay, nou pa kapab, n ap bay sèvis. Nou sa pre prè pou nou fè. Ok. Kòmsi whatever peyi moun nan yo kapab travay. Kote moun nan te ka ye a, n ap bay sèvis. Kote l te ka ye a. Men rezo a tèlman gen anpil fo bòkò. Ki garanti ou kapab bay moun yo sou dosye travay mistik ou? Se garanti m bay yon moun ke yon moun gen dwa rele m apèl videyo pou wè ak kiyès ak kiyès w ap kominike. Paske lè yon moun ap gate yon goud de goud, paske lajan pa fèt nan dous. Lajan pa fèt nan dous, ou ka e moun nan gen dwa m gen dwa mande moun yon ti yon ti yon ti kòb pou achte materyo pou m fè travay pou ou, api epi api apre de twa jou m ap ba w m ap ba w sèvis. A kèlkeswa travay moun nan gen dwa bezwen, travay sakrifis, bòlèt, afè bòlèt, bòlèt chak jou a pa ladan. Si mwen se bòlèt prepare se lendi, madi, vandredi. Ok, chak ki lè ou ka bay bòlèt la? Bòlèt la se lendi, madi, vandredi. Ok, si yon moun ap bezwen yon bòlèt, kisa l ap gen bezwen? Kòsi ke l ap bezwen kòb preparasyon, kòb preparasyon pou m achte materyo pou m prepare yon bòlèt voye ba ou, apre tiray bòlèt la, l ap voye peye. Ok, nou menm se kesyon n ap poze, ki kòb, ki kantite kòb li kapab bezwen pou preparasyon? Sa pral depan. Si se yon loto 3 chif, yon 4 chif. E lap bezwen e bon e gen bagay pèsonèl nou pa ka pale. Ok ok byen rapid nou gen lòt bagay nou pral fè ok ki pri ou fè chapit isit? Chapit la se 257 dola. Ok pou moun sendomeng? Pou moun sendomeng wap bezwen 1257 goud. Pou moun lòt bò? Moun lòt bò wap bezwen 257 dola. Ok balanse nimewo telefòn ou byen rapid. E. Map baw nimewo telefòn mwen, m paka bal kounya men m gen kèk bagay pou m montre w kote m travay toujou. Tankou m gen wap gade la. Vire kamera. M gen bò isi a la, kòmsi moun nan te mèt lòt bò kote l te ka ye a. La lè m ranvwaye travay li pou voye ale. Sa se sa pou bay ba w. Wap gade la, a tout espri, a nenpòt kote l te ka ye a. Moun nan te mèt lòt bò dlo kote l te ka ye a, travay sa yo ke m bay la, m bay travay. Kòmsi wè kote wap gade la m gen kwi. Paske m gen tout bagay, m gen pou kouzen Zaka, m gen tout bagay nèt an jeneral san ti kesyon. Paske m gen kote m ap montre w toujou, eskize m wi. E paske nou pa poze m kesyon, ke gen bagay la m ap montre nou, m gen wè top sa, wè tout sa gen travay. Non, e premyè fwa depi m ap fè entèvyou nan sèl. Non, sa se top sa se travay. Paske gen moun ki pa konn sa. Paske lè w ap sèvi avè lwa dyab, lwa achte lwa dyab pa gen sa. Paske tout sa m konn wè Ayiti yo se yo mwen la. Se sa wè, wè. Paske se wè mwen, wè. Wè, wè, w ap gade kwe, w ap gade, w ap gade, wè, wè la. Gade wè. Sa se yon bòlèt m prepare. Sa yon bòlèt m prepare pou moun. Yon bòlèt. Sa se yon bòlèt m prepare pou moun la. La. Bon, videyo a pa twò long, ann fè, ann fè yon ti mache. Wè, w ap gade, antre pa bò isit. Antre pa bò isit. Wè la. Èske m ka antre? Wi, ou ka, ou ka, ou ka isit. Wi. Pa gen pwoblèm, m ka, m ap ouvè, m ap ouvè, m ap ouvè, bay, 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 wi. Non, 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 non. M ap ouvè, wi. M ap ouvè pou wè, pou ka wè, paske wè, fò w gade, wè sa, granmoun. Nou pa timoun piti. Lè la vwa di wi, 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 gade, men kondisyon, wè, wè, wè. Pran kamera, mwen, pran kamera, pran, pran. Men, wè, hein. E kondisyon. Gen bagay ke ou pa ka fin moutre moun yo, wè, wè. Men, e pa sèl la k genyen, gen toujou pa moutre nou kot bò, ki bò. Wè, wè tout sa yo, se materyo moun voye pou nou. E la, materyo moun voye pou nou, nou mete yo kouvri la pou yo, paske lè yo voye moun achte, nou pa wè, wè. Eskize m wi, se kesyon w ap poze, paske fò m pale, paske menm jan mwen m anvi konnen an tou, gen moun tou ki anvi konnen. Ok. Se sak pay sa a, an nou di. Sa pral de ke sak pay sa a, kòmsi gen kondisyon. Gen kondisyon ladan, nou pa ka pale, nou pa ka fin di w. Fò w wè, wè, wè. Gen travay moun fè, gen moun ki se tèlman barak, ou mèt fè maji dèyè do yo pa ka fè. Depi nou jwenn sa a, depi nou jwenn yo, n ap ba w sèvis. Fò w ka wè nou gen makouti, nou gen tout bagay nèt. Wè, fò gen tout bagay, wè, wè, wè. Nan lakou, nan chak peristil, mwen menm konn yon sèl sèkèy, men la mwen gen de. Wè, se pa sèl de gen la, gen plizyè la. W ap gade anba isit gen, anlè isit gen, la gen. Wè, wè, jan w wè. E m ka moutre w, m ka moutre w, wè, m ka moutre w, wè. Wè, sa ka, sa, ki sa k anndan lakou a. Ok, men sanble gen plizyè lòt kote. Gen tou, gen toujou, men m ap moutre w toujou. Kon moun ou pa gen chans. Depi ou pa gen chans ou, chans ou, chans ou pa, kan ti dlo sa se vann, m ap vann. Wè, e ka klere la pou wè, se, wè la, men. Wè, sa la, ou ka gade la. Sa se pou ben chans. Moun nan vin la ba di a, premye sa nou fè, nou antre avè w nou ben w la. Wè, nou ben w la, se sa. Mwen se konsa m travay. Nan lakou a pa gen sa ou pa sa ou gen bezwen pou nou pa ba ou lè li poko fèt. Ou te mèt kote ou te ka ye a. E chanm sa a? Chanm sa a, ou mèt vini. Voye je w la pou wè. Sa se chanm blan. Moun nan te mèt bloke. Li te mèt pa li bezwen mare li bezwen mare travay li. Li bezwen fè tout sòt de travay nou menm n ap bay sèvis la. Sa se la n travay pou moun ki lòt bò. Se la, moun lòt bò kòmsi an blan pou avwa espri blan. Se sa. E gen isit nan chanm dyab la, n ap antre pa bò isit. Kòmsi chanm nou sot soti la, e chanm dyab la. Sa se chanm dyab la, sa se chanm dyab la, sa se kote nou fè chapit la bò isi a la. Wè, bò isi a la, w ap gade la. A chak moun ki vle, ki fè yon travay, travay ou rive, w ap gen pou achte yon vè nan sa yo. Yon limyè. A chak moun ki fè yon travay, travay ou jwenn rezilta, w ap rele m papa, m dwe wi, pa gen pwoblèm, poko gen kòb. Enben, achte yon vè blan mwen. Oswa achte yon vè wouj, achte yon vè ble. Sa pa depann de kondisyon ke ou gen, ou pran nan lakou a. Paske w ap gade la, wè nou gen plizyè galon. Wè, wè. Paske tout sa, tout sa, se materyo, ou sanble tout la. Men pa tout kote nou gen al fò bale, pa. Wè, se konsa. Lè moun ap vin bò isit, se konsa nou travay, nou travay, nou bay sèvis. Ah, kòmsi la, se la nou chita pou nou resevwa. Se la nou sèvis, nou chita, nou bay sèvis. On moun kèlkeswa kote ou te ka ye a. Ou gen travay ou bloke nan kay ou lòd oungan. Y ap fè w gate kòb, kontakte Boukan André. Ok. Se kesyon m ap poze, paske ou pa gen lwa sou ou la. M pa gen lwa sou mwen, paske m konn ak ki lwa m sèvi. Ok. Lwa m sèvi a si tèlman danjere, se yon lwa achte. Lwa achte, pa nan kaka. Bon, bon, mwen m pè l. M pè l wi. Mwen menm plizyè bòkò ke m poste sou rezo a, gen anpil kritik pa rapò a fo bòkò m gen sou rezo a. Ah wi, si, m gen m manje anpil tou wi. Si m ta koumanse pran bò non lis houngan, la, kès ou vle wè? M ta koumanse ba w wè lis. Non, sa pa enterese nou menm, nou enterese nou menm sa se, nou menm sa k enterese nou se tèlman gen fo ougan, nou menm n ap mache. Tout kote nou konnen ke nou ka jwenn yon bon ougan, nou mache pou nou ka fè pèp la wè. Chak ane, ou konn konbyen bèf m ap bay? A de apa sa kliyan voye vini avèk pa m. Se 21 bèf chak ane. M ap bay. Vodou 17 jou. A e rans. Èske w bay lajan pou lajan bò isit la? Lajan pou lajan, sakrifis, bèy chans, sa w te ka bezwen an. Ou bezwen vann madanm ou. Madanm ou ale kite w al yon lòt nèg, m ap fè l bak. E tou ou bezwen vann li pou sakrifis, n ap ba w lajan. La pou la. Kòmsi se pa pou di ni jodi a avèk demen, se pandan n ap pale la, tout bagay fin ok. Èske si yon nèg gon fanm kite l, èske ou kapab. Bon, sa ti bagay banal ye, m plis poze kesyon an. Ah, sa son ti bagay, fò ta kòmanse wè deyò a la. Kòmsi m ap, depi madanm ou ale, n ap bezwen, n ap bezwen ti pay monnen nan men w pou n achte yon ti materyo, n ap bezwen pou n achte De pope. Nan de pope sa yo, anpi gade yon ti siwo myèl. Ou pa ka pa dous. Fò w vin dous. Ok. Fò w vin dous. Pami tout peristil, peristil sa diferan, ann fè yon ti sòti nan remoutre moun yo lakou peristil la kòman sa ye. Ok. W ap gade la. E. E kameramann nan.